Cheri, pou jan m wè kansè ap vale teren, kapab se dènye ti nòt vokal m ap gen chans kite pou ou. M ap pwofite okazyon an pou m di w ke m pa regrèt okenn moman ke m te pase avè w. Ou se definisyon gason vanyan. E m vle remèsye w pou tout sakrifis ou fè pou mwen. Malgre ou te konnen m pa t gen menm 5 pousan chans fas a kansè a, sa pa t anpeche w kanpe avè m, ban m fòs ak kouraj pou m te simonte l. Se domaj. Lè m kite mond sa, m konnen ou gen pou pran yon lòt fanm pou viv. Silvouplè cheri, rann mwen yon sèvis. Fanm sa ou gen pou pran aprè m nan, m vle w renmen l ak menm volim ke w renmen m nan. Volim li konn monte, se nan moman ke n santi lanmou. Moman n ap viv, sa n ap viv la n santi l nan nou. Moman tèt ansanm, lè nou di ansanm ann vanse. Youn chwazi tande lòt, lè nou di ansanm ann panse. Moman kè a konekte, wi moman fidelite. Sou jan li trete w, waw se moun sa w t ap chache. Lè l fè w santi prezans li, menm lè ke l t absan ki fè w ka souri w di nan vi w dat sa se li ke w t ap tann. Koz se li ki fè w aprann kisa ki rele lanmou. Remèt li kè w kou de grenn je w ou admire l an gwo l se nanm ou. Li pa ba w tan pou w strese, byen vit l ap ofri w blag. Bèl bagay lè lanmou manifeste, son goud w ap ofri bag. Lanmou se volim, lanmou se volim, lanmou se volim, volim. Yo! Sa k ap fèt la? Oh, ou genlè t ap dòmi? Yo, devine kiyès m sot wè la baz? Demwazèl ou di m ou renmen an menn, sa w di m ki rive sou ou a menn? Wi. Non, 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 baz, ban m di w. Ou tann ase menn, ou tann ase menn. Yo, depi demwazèl la rive sou ou jan w di m nan baz, m pa vle w nan pèdi tan pou rive sou li menn. Yeah, li lè pou pase a laksyon. Yo, tande frè. Panse pou tèt ou yon fwa baz. Ba Dayou tan pou l repoze l anpè menn. Enben oke baz, m pa ta swete w pran tan non menn. Enben oke patnè pa m. N a pale. Yeah. Bon, m kwè m sa ap jere sa menn. An, ou gen kè w met pye lakay mwen pou dat m pa wè w? A machè, mwen te gen dyaspora, m te ba w tan pou al byen pase. Ah pitit, e dat dyaspora ale? M panse se yon pwoblèm ou te gen avè m wi. Oh non sista, pa gen bagay konsa. E sa m konnen? Pitit, m gen zen pou ou. Ban m volim. Sa w konnen m konnen an, mwen fè l. Ti kòk la pa ka ale ankò. Nanm li ap dòmi nan yon boutèy la. M dakò avè w, men gon ti pwoblèm. Sè l la ki nan kay la, li pa yon menas pou ou? Anh! Jessica se sèvant kay la l ye. Nan sa m te fè a, m te tou mete yo dozado. Frè l la pa kwè nan pawòl li ankò. Epi, sa m di se sa. Anmwey ban m volim pitit! Sista, ou konnen n ap pale la fòk nou bon bagay. M al chèche yon bagay. Pa gen pwoblèm sis. Ok. Bon, Bro, sa k ap fèt? Sa va toujou man. Ah, m pa santi w menm non. Poze. Ah, menm lè w pa mande m kòman m ye menn, men m anfòm menn. Ye bro, ou konnen, tèt la pa la, ou konn tout bagay menn. Ah, m konn sa yo. Ti pa di m ou resi jwenn moun ki rive sou ou a, wi. Yeah, yon bagay konsa. Yeah, yon bagay konsa. M jwenn, konnen, se yon fanm, yon demwazèl, man, yo diferan de tout lòt m te konnen yo, epi, konnen, nou pral met may. Men, gon bagay, bro. Poukisa w oblije tann 3 zan pou w ouvri kè w ba yon lòt antre, pandan w konnen dayè ou pa t ap gen chans retounen sou tè sa a? Bro, se pa mwen ki tann 3 zan. Se moun nan ki pran 3 zan pou l rive sou mwen. Lè w ap renmen avèk zye, ou ka kwaze yon moun a 10 zè, epi 10 zè 2, ou damou l, ou fou pou li, ou prè pou bay tout vi w. Epoutan, lè w ap renmen avèk kè, sa mande tan. E lè w resi gen moun sa a, se lanmò sèlman ki ka separe w avèk li. Paske w renmen l avèk kè w. Move van ka toujou vante sou relasyon an, li pap derasine l. M konprann bro, men poukisa w oblije kanpe sou tout moun, ou menm fèmen sou tèt ou, menm nan baz nou pa pase ankò? Bro, m te oblije repliye sou mwen menm. Konba sa te pou mwen e pou mwen sèl. M pa t vle enplike lòt moun ladann. Dayè nou chak ki la gen pwoblèm pa nou n ap jere deja. M t ap santi m raz, m t ap santi m jennen, m t ap santi m manke gason pou m ta pran pwoblèm pa m pote ba nou nan baz lè n ap trip, lè n ap bwè kleren nou men. Bondye mèsi, move van an fin pase e m panse kounye a m jwenn yon moun ki nan sans mwen. M pa gad kisa l ap bay, m pa konnen. Bon, so e frè m ou ye menn. Lesansyèl menn se ke ou jwenn moun ki rive sou a, ou jwenn moun ou ki ka konble w la. E sa ki rive se ke ou franchi yon lòt etap. Konnen ke nou tout kontan pou ou menn. So. Yo, mèsi baz mwen. E n ap pale nou. Trè byento nou gen pou nou rejwenn mwen, menm yòyò a ap tounen nan baz vin pale avè nou menn. So, ann di move moman yo fin pase menn. N ap toujou la pou ou bro. Respè bro. Mèsi baz. Ok frè m. Bonswa. Madam Miyou, m jwenn tout bagay wi, sof bidon lwil la. Ou pa jwenn lwil la? Si m byen konprann, ak dan jòn ou yo m pral fri bagay yo? Non madam. Al nan chanm nan gade nan ti valiz lan wap wè yon kòb pran wal achte yon galon lwil nan boutik la. Dakò madam. M poko janm sezi konsa. Nan eta sa pou yon jèn fanm sòt. Anba dlo lap viv. Gad yon volim. Ooh e zen. Bonswa Mayli. Bonswa mesye. Anfèt non pa m se Bouda. Bouda? Wi. B-O-O-D-H-A. Waw, mèsi pou ti kou gramè lan. Bon. Anfèt sa fè lontan m ap swiv ou. Ah bon? Wi, m ap swiv ou. M renmen w anpil Mayli. Mayli, panse avè w yon jou. Jounen m beni wi. M pa janm gen ase kouraj pou m te di w sa. Men jodi a m gen kouraj pou m di w sa Mayli. Waw, ou chwazi yon move jou pou gen kouraj. Alò w pa gen chans hein. Mayli, anfèt, si w renmen avè m, m pap ba w pwoblèm non. M ap respekte w Mayli. M ap ba w tout valè w merite. M ka kontinye wout mwen kounya silvouplè? Mayli silteplè, je t'aime. Bèè! M pa bezwen non mèsi. Mayli. Bonswa mesye silvouplè ou pa konn kot Jessica rete la? Kisa wap vin dim la? Kiyès ki rele Jessica? Sa m konnen? Sa w gen pou fè? Wap al nan lanmè al voye sab nan lanmè a. M konprann ou kabrit ke. Soumoun! Hello chérie. Ou konnen papi nou la. Yeah. Kilè wap tounen Ayiti ankò la? Ou gentan mankem wi. frè m, sa k ap fèt? Poze, big man. Yo bro, sa w genyen man? Yo yo, kòm m konnen w fè anpil gwo eksperyans, daprè ou kisa lanmou ye? Daprè mwen, lanmou se volim. Kòman? Nou tout konn renmen, men nou pa renmen a menm volim. Nou tout bezwen lanmou, men nou pa merite menm volim. Se sa. Bon, m poko klè. Ban m yon ti limyè. Ok. Lè yon moun fèk antre nan vi w, ou gen yon volim lanmou nan kè w pou li, otomatik. Selon jan nou jere relasyon sa a, volim nan ka monte, konsa tou l ka desann. Se sa k fè gen renmen, gen kite, gen maryaj, gen divòs. Ok. Men kisa m ka fè pou m kenbe volim sa stab? Depi volim lanmou an stab, konn se de blofè ki ansanm. Egzanp, maten an la ou ka fè yon diskisyon avèk mennaj ou. Ti pale anpil, plenyen, fache epi voup, volim nan bese. Otomatik. Epi nan pita nou rekonsilye, ti love ap tonbe, ti karès, voup, volim nan monte. Se sa k lanmou. Men an gwo. An gwo, se volim lanmou gen pou moun nan k ap bousòl relasyon an. Se volim sa k ap fè menm lè fènwa anvayi nou, nou p ap kite. Lè move van ap soufle, nou p ap kite. An gwo, se volim nan ki enpòtan. Jessica? Wi madam Miyou. Jessica wi! Men map vini wi madam. Bonjou kòmandan Enock. Nou anfòm. Men mwen wi madam Miyou. Al nan chanm nan, pran kòb epi boutèy pou al achte byè pou mari m ok. Wi madam. Ou genlè pa alèz avè li nan kay la. E pa ti fanm ou li ye? Ah chéri, ann pale bagay ki pi enpòtan. Kilè wap off? Map off nan jou yo la. Oh! Padon. Jeune homme, Jessica pa la paske m voye l al achte byè pou mari m. Epi tou lè wap rantre la, fòk ou frape paske la a pa savann. Ok. Mèsi madam. E li menm, kiyès li ye? Ah chéri, jenn nonm nan se nan zòn nan la leve nan men nou. Se yon timoun ki leve nan zòn nan, l pa nan move zafè. Chéri, ret trankil tande. Ah chéri, ou konprann mwen, kalme w. Oh, sak gen la menm? Poze fanmi, sak cho menm? Poze, dènyèman m te pale a Yoyo wi menn. De kisa? De sa w te di m nan, moun li gen ki rive sou li a, misye di m tout bagay anfòm wi. Woy! Misye pa konn si m okouran de sa non menn. Kòman sa? Se yon patnè m ki konn bagay la ki di m li wi. Ah ou blo. Epoutan misye pa reyaji mal avè m non, li pa di m anyen ki mal non. M espere sa. Kounya, se nan tout fanm ki gen sou katye a, kiyès ki rive sou Yòyò a? Bon, si misye pran tout tan sa a apre lanmò Dayou, si l arive gen yon lòt fanm kounya la, m espere fanm sa a vo lapèn. Bon, ann poko fokis sou sa. Sa k pi enpòtan an, sèke Yòyò kòmanse retounen nan li menm. Paske n sot fè twazan avè l la, l chanje nan men nou nèt, li tounen yon etranje. M espere l kòmanse reprann fòm li. Pa manti vre non. An bon ok bro men yo, m gon bagay m pral tcheke deyò, ann lage avè m non men. E pa bòz? Ah! A sa papa men ou toujou an so menm. Madam, m pa achte byè yo non paske yo pa glase. Byen kontan w vin la. Lè w gen mal chen w yo k ap antre la, aprann yo pou yo frape lè yo vin la paske la pa yon savann ok. Mezanmi madanm. Demaske w la! Cheri, lè ap mache, m pral travay, n a pale pita ok baby. Ok cheri boo. Love you. Love you too. Si! Oh mon Dieu! Non, se bouda. Gon jan pou ye, jeune homme. Se bouda, se bouda. Mayli. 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 Ou se solèy ki klere lannwit wi, Mayli. Wi. Ah, Mayli, ou se lalin ki klere lajounen m. Pou mwen, ou se pi bèl etwal ki egziste. Pafwa m konn ap. Wouch! Jeune homme, ase! Men Mayli, m renmen w. Je t'aime. Bouda oubyen bounda jan yo rele w lan, mèsi pou lanmou w gen pou mwen. Men dezole, li pa resipwòk. Mayli! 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 Lanmou se volim, volim. Lanmou se volim, lanmou se volim. Lanmou se volim.